Fanm sila, mesye, m tande gen diskisyon pou yo wè si y ap bay Moïse Jean Charles meri Dèlma. Mesye, kòmsi s on pwen nou pran pou nou separe peyi a, separe l an ti zanmi, pak an pak. Mesye, pou m ta gen meri Dèlma, pou m ta pran l bay Moïse Jean Charles, kote l soti nan raje, kote l soti andeyò baryè batan, baryè bwatan, andeyò Milo. Menm Milo Moïse Jean Charles pa t menm fèt pou l te ret nan vil Milo, kounye a Moïse Jean Charles pral jere vil Dèlma sou baz pou yo ba l meri Dèlma. Bon mesye, bagay CPT sa mesye, nou t ap wè si John Colem Morvan pa t ap kraze l pou kont li. Si nou ta pran Dèlma pou nou remèt li avèk yon ti vagabon ki sot nan raje baryè batan, epi nou vin ba l yon ora nan Pòtoprens, nan ranse nou pou nou te vin vann peyi a. On ti vagabon konsa k sot nan raje baryè batan, kounye a nou pran l nou bezwen pran Dèlma pou nou ba li l jis pou l al fè kòb. Ki pwojè Moïse Jean Charles pou Dèlma? Kisa l konn nan kesyon meri? Kisa Moïse Jean Charles konn nan devlopman yon vil? On ti raketè politik, fè pòz revolisyonè li depi yon bon bout, fè pòz òm de goch li, jounen jodi a l ap negosye pou yo ba l meri Dèlma. Meri pou vin piye? E t ap dènye bout ou. Dèlma. Paske e la m grandi, e la m leve. An 2006, m te wè kisa k te Dèlma alepòk. E la m grandi. M te wè sa k te Dèlma alepòk. Menm yon ti machin moun pa t ka woule sou Dèlma. Jounen jodi a, si Dèlma rive kote l ye a, se Wilson Jeudi, e pa ni 2 ni 3, e pa menm Leta ayisyen. Se Wilson Jeudi avèk vizyon l genyen l soti Latibonit, epi l vin enstale l Dèlma, l chwazi fè Dèlma sa l ye jounen jodi a. Dekoupe tout wout, fè moun peye taks. Jounen jodi a, se yon fyète pou moun Dèlma, pou nèg Dèlma pou yo peye taks. Si w bezwen pran meri, al Kafou kot gang yo. Si w bezwen pran meri, al ranplase Wilson Janvier anba lavil. Al jwenn Babekyou nan baz gang yo anba, fè yo ba w meri Pòtoprens. Si nou bezwen pran meri, al pran Taba. Men Dèlma kote moun gen kilti peye taks depi 2006 a no jou. Jounen jodi a menm lakay mwen m pa dwe kòb elektrisite lakay mwen. Lakay mwen, m mete bagay mwen lakay mwen mwen menm. M achte bagay la 60 mil dola m met anndan lakay mwen, m pran kontè m nan edh m ap peye chak mwa. Kèlke pa, Wilson Jeudi, m al Ayiti, m wè tout ti wout, tout ti wout konekte nan Dèlma. S on gran efò. Kounye a nou bezwen pran Dèlma pou kòb taks yo al jwenn Moïse Jean Charles pou l voye peye lekòl pitit li Larisi, pou l voye peye lekòl pitit li Orlando e Fort Myers. E sa nou bezwen? CPT sa t ap tou kraze. Prezidan Gérald Gilles, CPT sa t ap tou kraze. Frinel Joseph, ou pa nan CPT ankò. E Fritz Jean, ou pa t ap nan CPT ankò. Edgar Leblanc, ou pa t ap nan CPT ankò. Nou t ap pati ansanm ak Vètilè. Pa gen dwa gen sa n ap fè a la, cette question de séparer mairie bay Moïse Jean Charles. Sa k te Moïse Jean Charles? Deja miltimiliyonè avèk vòlè zangi yo la a. Epi koulye a nou bezwen vin pran meri Dèlma pou n ap vin bay yon ti vagabon ki pa menm gon kay nan Dèlma. Sèl kay li te gen Bèlvil. Se Mateli ki t achte l pou li. Se Mateli ki t achte yon kay bay Moïse Jean Charles pou l te fèmen bouch li pou l pa janm site non Mateli nan bouch li ankò. Vye patnè ki gen radyo tele Pasifik la. Kay sa m kwè l gentan vann li Bèlvil 3 deja. M kwè l gentan vann li kòb li nan pòch li.